koze, papa. Se bagay serye, frè m. A si tèlman. Oh, talè telefòn mwen sone. Ale, ok, anfòm wi, la, papa. Alo? Ou konnen, anfòm wi la. E, granpapa mouri? Bon nouvèl, bon nouvèl. Mezanmi, granpapa mouri. Enben, ban m di w, nou konn sa n ap fè? Kòm mwen menm se 5 jou m te antre pou m te fè Pòtoprens, m poko fin fè l. E aswè a, kòm se mwen n ap tann pou nou antere l, aswè a, m ap gade m wè si m te ka antre aprè midi an. Pou m wè si m antre, granpapa m ap antere nan tou devan m. Men, si pa egzanp, m pa ta gentan antre, nou mèt antere l nan tou dèyè m, tande? Oh! Nan tou dèyè m. Sa pa pwoblèm pou n antere l nan tou dèyè m. Ok? Sa m di la, men? Oh. Kanmenm se t ap yon plezi pou mwen pou l antere nan tou devan m, men malerezman, si m pa ta gentan vini, nou mèt fè sa nan tou dèyè m. Ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Enben, n a ban m nouvèl. Ok, nèg anm. Wè. Oh.